Mwen santi li te vrèman enpòtan aprèmidi an pou m te pataje kout videyo sa avèk nou, kote mwen souvan jwenn kòmantè sa yo nan videyo m yo. E pa avan ke menm mwen ale pi lwen, mwen tou pwofite okazyon an pou m envite nou nan seri de live ke m ap genyen nan paj lan apati de demen si Dye ve. Toutfwa ou gen posiblite jis pou vin patisipe nan live yo, nou envite w fè sa, ou pap regrèt ke nou pral dyaloge ansanm nan respè youn pou lòt, nan respè youn pou lòt, e n ap aprann anpil bèl resèt ansanm. Gen anpil moun ki toujou poze m kesyon sa, Madam, a ki poud elevasyon ke ou sèvi? Madam, poud ou mete nan ti kawòl yo kòman ke li rele? Mwen vin reponn kesyon sa yon fwa pou tout, ok? M ap viv nan peyi Brezil. Sa ka rive ou poze m kesyon ou p ap viv Brezil. Moun k ap viv Brezil yo, m panse repons sa se pou yo ke li prale, ok? Mwen sèvi avèk 2 poud elevasyon sa yo, Royal e sisi sa nou wè an ble a. Ki diferans ki genyen ant 2 poud elevasyon sa yo? Royal la, imedyatman ou mete l nan mas la, li tou kòmanse reyaji. Sa vle di ke imedyatman ou mete l nan mas boulo a, ou dwe tou leve l nan fou dirèk. Men, bouch e po ble a, ok, sa ke nou wè m ap manyen an, lè ke ou mete l nan mas la e lè ke ou mete mas la nan fou a, ok, reyaksyon kòmanse fè nan gato a oubyen lòt resèt w ap fè ansanm avèk li a. Se sa k fè mwen plis prefere itilize sa ki an ble a, ok, sa ki nan po ble a. Pou poud Super Liga Neutre la, gen anpil moun ki poze menm kesyon, m ap tou pote konsèy sa pou nou mes chéries. Lè ke n ap asiste yon videyo ò yon moun, toutfwa ou santi ou gen yon kesyon, eseye fè yon koudèy nan kòmantè yo pou wè si pa t gen yon moun ki te gentan genyen menm kesyon an ki te poze deja. Konsa, w ap kapab jwenn repons lan san ke ou pa bezwen vin repoze menm kesyon an. Mwen tèlman reponn kesyon sa, madam, kòman ti poud sa rele? Ebyen, jodi an, mwen vin di nou li rele Super Liga Neutra nan lang pòtigè a, ok? Sa ka rive ou nan yon lòt peyi, w ap mande l nan lang peyi pa w la, ok? W ap jis esplike sa ke ou bezwen an, m panse ke w ap jwenn li. Eseye gade kòmantè yo avan ke nou menm nou fè kòmantè pou nou wè si nou pa gentan jwenn repons n ap bezwen an. Pa bliye Jezi ap retounen, m ap tann nou demen si Dye vle nan live yo. Pa bliye pote anpil ti kado pou mwen. Bizou, bizou. A la prochèn!